Bonjou Dina. Bonjou Marline. Bonjou tout moun. Nou fenk fini avèk premyè semèn mwa Ginen, kote nou t ap aprann anpil bagay sou Lafrik. Premye bagay nou te aprann se kote mwa Ginen, kote mo Ginen an sòti. Ayisyen renmen di, m pral nan Ginen, oubyen l ale nan Ginen, se Ginen nou ye, men kote mwa Ginen an sòti? Nou te aprann mwa Ginen, mo Ginen an, bon m pral pede di mwa Ginen, mo Ginen an sòti nan Gine, ki se yon rejyon, si w al sou paj nou an, w ap wè imaj sa a. Se yon rejyon kote te gen anpil esklav, yo te pran anpil esklav nan zòn sa a. Gen 3 peyi Ginen. Dina pral pale nou plis sou sa talè. Donk, mo Ginen an, se yon rejyon an Afrik, ki vle di peyi nonm nwa, e se sa k fè nou toujou asosye, e yo te konn asosye non sa a avèk Lafrik. Donk, se sa k fè lè nou pale de Ginen, se de zòn sa n ap pale. Yon lòt bagay nou te aprann se mo kreyòl ki gen orijin yo an Afrik. Nou te gen mo sa yo, ou ka ale sou paj nou pou w wè yo. E chak jou, jan nou te pwomèt ou, nou te mete yon mo ki gen orijin li nan yon lang afrikèn. E lòt bagay nou te aprann, se kisa yon gwoup etnik ye, oubyen yon tribi. Nou te aprann sou wa Soundjata Keita, ki se te youn nan pi gran chèf ann Afrik ki te konstwi anpi Mali an, e se te youn nan anpi ki te pi rich e nan Lafrik. E jodi a, nou te aprann sou youn nan òm politik prefere mwen, Ahmed Sékou Touré. Ahmed Sékou Touré, se te premye prezidan Repiblik Gine. E pa bliye semèn sa nou te pale anpil sou Gine. Nou te konsakre semèn sa a peyi Gine. Dina, èske w ka di m si w te aprann yon bagay semèn sa? E si w te aprann yon bagay, kisa w te aprann? Semèn sa m aprann anpil bagay, anpil bagay sou Lafrik. Jan w sot montre yo la nan imaj la, mwen menm tou mwen te pran tout tan m pou m aprann. Nou aprann sou Repiblik Gine. Gine se yon rejyon ann Afrik. Nou te pale de Repiblik Gine, ki gen kapital li Konakri, men genyen lòt Gine, genyen Gine Ekwatoryal, gen Gine Bisao, avèk Repiblik Gine ki gen kapital li ki se Konakri. Donk se yon rejyon. Donk Gine an se yon rejyon. Yon jan nou, jan Marline sot esplike nou, ki vin bay kèk mo nan lang kreyòl la, jan nou konn itilize a. Men mwen menm, sa mwen te pran tan, mwen te aprann anpil, se sou tribi yo. Antwopològ yo pa itilize mo tribi ankò, yo di gwoup etnik. Men nou menm, n ap di tribi, paske antwopològ yo gen rezon ki fè yo twouve ke tèm nan pejoratif, donk yo itilize gwoup etnik. Gen apeprè. Non, men non sèlman li pejoratif, definisyon an pa presi. Tankou, donk se youn nan rezon yo pa itilize l. Men nou abitye avèk mo tribi a. Kòm nou menm nou pa antwopològ, yo menm yo gen rezon yo, jodi a. Yo gen rezon yo. Donk, si nou ta kòmanse pale de rezon yo, fò nou ta gen yon antwopològ pou ta di nou tout sa ki fè yo pa di tribi ankò. Donk, gwoup etnik, oswa tribi, yo resanse apeprè 3000 gwoup etnik ann Afrik. Men an Repiblik Gine, ki gen kapital li Konakri, jan m sot di nou la, fò nou pa konfonn li avèk Gine Bisao, Gine Ekwatoryal, genyen plizyè tribi, men sa ki pi popilè yo se Peul, Malenke avèk Sousou. Mwen sèten, nan lang kreyòl la, nou konn tande mo Sousou a. Sousou se yon tribi nan Repiblik Gine. Donk, nou menm nan lang kreyòl la, nou itilize l yon lòt fason. Donk, men se yon tribi ki soti an Repiblik Gine. Men gen yon pakèt mo ki konsa, Marline te fè kèk rechèch, Marline te poste kèk sou paj la, m sèten nou konnen tou. Donk, n ap aprann plis sou paj la. Donk, se sa, se Lafrik, se tribi yo, Lafrik, se kilti, Lafrik, se vodou, Lafrik, se tout sa, tout richès ak divèsite ki genyen. Petèt nou pa konnen oubyen nou pa pran tan nou pou n konnen. Donk, Marline, m pa konn si w ap ajoute kèk bagay, men lòt semèn nou prale yon lòt kote, bon, m pa konnen si w vle ajoute kèk bagay anvan. Wi, mo sousou an, m te vle retounen a mo sousou an, paske lè m te wè mo sousou an pou premye fwa, m te ri. Paske an kreyòl, li gen yon lòt konotasyon. Sousou, se yon moun ki renmen achte figi moun, yon restavèk. E Gen anpil moun ki te reyaji lè nou te pibliye li, paske yo pa t konnen ke Sousou se t on tribi, yon lang tou, paske souvan gwoup etnik yo, yo gen, yo pote non yo, epi lang yo se pote menm non an. Donk gen lang Sousou, gen gwoup etnik Sousou. E te gen youn nan zanmi nou yo, Jasmine, ki t ap di kijan ou gen dwa panse w ap joure yon moun, se tèt ou w ap joure, paske gen anpil mo nou itilize pou joure moun an kreyòl, se non gwoup etnik yo ye. Sousou, Baka, Awousa, tout sa yo se gwoup etnik yo ye an Afrik. E nou te gon bèl deba sou paj la, nou t ap pale sou sa. E li pa vle di menm bagay la an Ayiti. Paske lang lan, li vwayaje, li chanje sans, li chanje fòm, yo pa gen menm konotasyon an lè yo an Ayiti. Men fò nou konnen tou, youn nan rezon nou joure moun yo lè n ap rele yo Sousou ou Baka, se paske mwen menm mwen sipoze, se paske ou konnen an Afrik, gwoup etnik yo pa te nesesèman toujou zanmi, yo te ka rival youn ak lòt. Donk si mwen menm mwen soti nan Awousa, epi te toujou gen prejije. Tankou yo di, yo gen, lè y ap fè diskriminasyon kont yon moun, yo di Ayisyen, se konsa Ayisyen ye. Lè yo fè jeneralizasyon kont moun yo, petèt se paske yo te konn gen jeneralizasyon kont moun ki Sousou oubyen kont moun ki Awousa. Donk, sa vin tounen yon mo nan vokabilè a, e nou ka menm di se sa ajoute yon richès nan vokabilè la, byen ke li yon ti jan pejoratif. E Dina, èske w kapab di m ki pi gwo bagay, kisa w di ki te ka make w? Èske gen yon bagay ki te make w pandan semèn sa a? Mwen menm, youn nan bagay ki, pou m, se mank konesans nou genyen konsènan Lafrik. Mwen menm, pèsonèlman, mwen ap admèt li, gen anpil bagay mwen pa konnen oubyen mwen pa t konnen sou Lafrik. E ki bò nou sòti? Nou sòti an Afrik. Se mennen yo mennen nou sou kote nou ye a. Donk, nou sòti nan Lafrik. Donk, pou mwen menm, nou ta sipoze aprann plis konsènan Lafrik. Paske si w pa konn kote w sòti, ou pa ka konn kote w prale. E nou kankou moun ki pèdi, paske nou ap chèche tèt nou lòt kote, e nou inyore orijin nou. Mwen menm sa mwen vin aprann, li enpòtan pou nou chèche konnen kote nou sòti, e pou mwen travay m ap fè avèk Kreyòl Solisyon sou kesyon Lafrik lan ede m anpil, e li pèmèt mwen konnen anpil bagay, non sèlman sou orijin mwen, sou kilti peyi m, paske w pa leve konsa epi kilti an etabli la, li sòti yon kote, paske jan w te esplike m, Marline, jan w te esplike m, esklavaj la se sèlman 200 zan, nou te gen yon istwa avan sa, nou te gen yon vi avan sa, se 200 zan, se yon ti bout pati nan egzistans nou. Donk, lè nou inyore tout sa, nou inyore tout sa zansèt nou te fè, nou inyore tout chay konesans nou ta kapab genyen pou nou kapab tabli oubyen pou nou te kapab avanse. Mwen menm, pou mwen menm, sa ki te non sèlman frape m, se mank konesans, men se posiblite kounye a m genyen gras avèk teknoloji pou m aprann plis ki, Wi. Ki sa. Wi, mwen menm mwen ka di, m gen lontan m ap aprann sou Afrik, e se yon dam, m sonje lè m te gen 14 an, se yon dam, m pap janm bliye dam sa, se yon dam m te Coral Spring an Florid, m te nan yon sant komèsyal kote m te konn ap drive avèk yon pakèt zanmi mwen, chak vandredi, n al nan mall, nan sant komèsyal la, epi m te rankontre yon dam, e dam sa se li ki te konn kòmanse, m pa konnen, gon bagay ki te atire li lakay mwen, epi li te kòmanse ap pale avè m, li te konn ap pale avè m sou Lafrik, e li te konn kòmanse ap pale m de, pou di m kijan m pa pitit esklav, m gon istwa, li pale m de anpi Mali, anpi yo, avèk moun ki te fè kontribisyon nan sivilizasyon mondyal, se te Afriken. E lè li te kòmanse ap aprann mwen sou tèt mwen, m te vin wè tèt mwen yon lòt fason. Paske anpil nan nou, nou gen dwa panse se pitit esklav nou ye. Se la istwa nou te kòmanse nan esklavaj, se pitit esklav nou ye. Donk, mantal nou, nou vin, si se pitit esklav nou te ye, nou fèb, sa fè nou santi nou pi fèb. Men si w konnen ou gen tankou gèrye yo ki soti Dahomey, ou gen wa sa, Soundjata Keita, ou gen moun sa yo se zansèt ou yo ye, ou vin wè ke ou menm, ou ka reyalize gwo bagay. E m panse se sa k fè m te twouve li enpòtan pou nou ka pale lòt moun yo, pa sèlman jèn, men granmoun, nou tout pou nou konnen nou pa yon ti pèp ki fèb, nou fò, e nou ka reyalize yon pakèt bagay. E men fò w konnen listwa w, fò w konn kote w sòti. E m byen kontan, m te patisipe nan semèn sa, m aprann anpil bagay tou. Mwen menm mwen te aprann sou Gine, ki se te premye peyi ki te refize pou l rete anba Lafrans, nou te pale sou sa maten an. Donk, gen yon pakèt bagay nou toujou ap aprann. Mwen menm, m gen yon pakèt tan m ap aprann sou Lafrik, jiska prezan m ap aprann bagay, paske Afrik tèlman vas, li tèlman rich, e m byen kontan nou patisipe nan aktivite sa pou mwa sa, men m pa kwè n ap ka fè yon sèl mwa. M panse nou pral fè tout rès ane a, n ap aprann sou Lafrik. E Dina, se ou k pou di mwen ki kote nou prale? Ki kote nou prale lòt semèn? Lòt semèn, nou prale Benen. M pa konnen si w konn Benen. Mwen, m se yon prensès soti nan wayòm Dahomey. Donk, nou prale Benen, nou pral aprann anpil bagay sou Benen, nou pral aprann sou wayòm yo. Donk, n ap envite tout moun sou paj Kreyòl Solisyon pou swiv nou, pou nou ka aprann ansanm. Donk, mwen menm, mwen sèten mwen sòti nan youn nan peyi sa yo. Mwen sèten m se yon prensès, m sèten mwen gran gran papa m se yon wa. Donk, n ap tann tout moun sou paj la, epi kontinye swiv nou, kontinye poze kesyon. Wi, ok. Mèsi. Bye bye.